se manman 2 timoun yo avèk madanm mesye a. Ah, ou menm ou se manman 2 timoun ki mouri yo? Wi. Ok, ou te nan kay lan jou an? Wi. Di nou kisa w te wè, kisa k te pase menm jou swa sa a? Jou a, mwen ansanm avèk mesye a, nou te al Miragwàn, nou te sot achte epi lè nou vini, m gon zanmi m ki t ale ansanm avèk nou, zanmi m nan fè manje, li kite pou nou, nou manje. Epi tout dizè nou chita. Monte vwa a pou peyi a tande w. Tout dizè nou chita sou galri a, n ap bay blag, apre sa mesye a di, a dòmi nan je m, ban m ale pou m al fè timoun yo dòmi. Konbyen kòb nou te lwe kay la? M pa konnen konbyen, se frè mesye a ki lotbò. Ki te peye kay la pou nou? Wi, se frè mesye a ki lotbò, li di konsa, a, yo jwenn yon kay pou nou, m ap peye l pou nou, ale Miragwàn. Matisan konbyen nou t ap viv? Matisan konbyen nou t ap viv? Matisan 17. Donk se nan moman kouri a, nou menm nou kouri, epi nou tou, nou te yon kote avan n al Miragwàn oubyen nou te tou al Miragwàn? Nou te Bizoton. Nou te Bizoton, kay yon moun? Wi, kay tonton mesye a. Epi kounye a la, mesye a di konsa, li pa pral rete jis Miragwàn, li gen aktivite l, li pa konn anyen nan Miragwàn, li pa pral ret Miragwàn. Kounye a m di tanpri cheri, m di ban m chans pou m sove lavi timoun yo. Li di m si se sa w vle, li di enben ann ale, li di lè fini pinga w vin di m konsa nan ki tou sa m mennen w. Li di pase kote n prale a pa gen anyen, li di pinga w di m nan ki tou sa m prale ansanm, m mennen w nan. M di konsa, cheri, m pap di sa, m ap eseye e abitye m ansanm avèk kote a. Epi nan dimanch, nou ale. Mesye a voye m devan, mesye a di, ou prale devan. Mesye a rele mesye ki te pran, ki chache kay la pou nou an. Li di, a, kouzen, li di, m pa achte fèy pou m lave kay la non. Li di madanm mwen ap vini. Li di konsa, ou pa bezwen enkyete w. Li di ou pa bezwen enkyete w kouzen. Kisa w ap di konsa? Li di m ap ba w, m ap bay on bagay pou yo lave kay la. E kouzen mari w la? Wi. Ki te fè nou lwe kay la? Wi. Li di l ap bay on bagay pou lave kay la. Kisa l te bay pou yo te lave kay la? Li ban m on ti poud nan on sachè, tankou se kòmsi se on bwa yo grate, yo mete, yo graje, yo mete nan sachè a. Poud sa a, kote ou mete l? Ou mete l nan kivèt dlo? M mete l nan on bokit dlo. Li di konsa, ou pa bezwen pè non. Li di e pa anyen poud la ye non. Li di on bon bagay li ye. Li di ou pa wè, li santi l, li di e pa anyen li ye, ou pa wè l pa fè m anyen. Li di lè w rive, ou mèt bay timoun yo santi l. Li di epi vide l nan yon ti dlo, pa vide l nan anpil dlo non, lave kay la, rense kay la avè l. M di enben ok. Donk ou fè sa l te di w fè a vrèman? Wi, m te ansanm avèk dam nan ki t al Miragwàn avè m nan. Kot kouzen sa a? Kouzen sa a, kote misye? Li nan prizon. Li nan prizon, ok, se byen. Donk, zanmi oditè, se imaj sa a, m pa konn si yo ka ban nou kout kamera, Guerrier, se mari, men jan mari w, jan kadav sa a parèt la, se yon moun yo sakrifye finalman. Èske pandan w anndan kay la, ou menm, ou t ap dòmi menm kote a mari w, se sa? M t ap dòmi bò kote timoun yo. M t ap dòmi. Ou pa t dòmi a mari w jou swa? Non, m t ap dòmi bò kote timoun yo. Epi e lè mesye a leve. Kounye a, lè ti pitit la ap kriye, ti pitit la t ap dòmi, li leve, l ap kriye. M wè lang li ap sot deyò. Jak, pran foto a, m ap jwenn l si peyi a te kapab wè imaj la. Donk, se lè w leve nan nwit lan, sa w tande? Lè m leve, kounye a, lè m leve, kounye a, m wè timoun yo, m wè timoun yo, wi, e pi gran an vini, li vin bò kote m, li vini, li kouche bò kote nou, apre sa, m wè l ap detire. Lè m wè l ap detire a, m. Ou wè l ap detire? Kounye a la menm, mesye a di m, ou di konsa, mesye a di, gad on kaka, ki bagay sa? Li di, kounye a pou m vin la epi pou nou soti, pou nou pèsekite m. Kounye a m di, enben cheri, m di pa pale, m di rele mesye a, li rele mesye a. Kounye a l di mesye a l pa konprann men yo atake yo nan kay, yo atake nou nan kay la. Mesye a di, enben si w konnen se bagay dyab ki atake nou, voye sèl. Li voye, mesye a di dam nan ale nan kwizin nan pran yon bokit sèl, pran bokit sèl la pou li. Apre sa m kòmanse santi m pa, m ap pèdi konesans. M pa konn anyen ankò, m kouche e sèl m santi k ap voye sou mwen. M santi sèl ap voye, m santi sèl ap voye sou mwen. Lè m leve m gon pipi kenbe m, m leve pou m pipi, m wè bout anba m rèd. M di o, apa anba m rèd, m pa ka bouje anba m. M leve, m kanpe, m pipi sou mwen. Apre sa, m relage kò m sou kabann nan ankò e dòmi, nou pa konnen lè l jou, nou pa konnen lè l pa jou. Ou vin pèdi konesans, ou pa gen kontwòl anyen menm. Timoun yo bò kote w. Lè m leve, se dam nan ki vini, dam nan di konsa, O, Taline, kisa k pase la? Li di, apa Wilton plen san. Li di, kisa Wilton gen? Men Wilton kouche atè a, men Wilton plen san. Men m reponn, m pa ka reponn, m pa ka reponn dam nan. Epi madan frè mari m nan ap plede rele m, m pa ka reponn. Frè mari m nan ap rele m, m pa ka reponn, m pa santi m ka ouvri mwen menm pou m di alo. M bay dam nan telefòn nan, kounye a dam nan di konsa, m jan m wè Wilton kouche atè a, Wilton genlè mouri, li di menm timoun yo, m wè timoun yo rèd, li vini li pran timoun yo, l ap bay timoun yo tap, li di, l ap rele Ruth, li rele Whitney, li te Kiyès ki vin pran timoun yo k ap bay tap la? Dam nan. Dam k ap travay la. Li pa, e pa travay l ap Donk kounya travay, e istwa lan, zanmi l ye. Istwa lan koni de tout le monde prèske. Di nou kounya, te gen yon moun nan zòn nan selon enfòmasyon lè wi dir, lè nou pral lwe kay lan ki te di nou pa lwe kay sa paske pa gen moun ki lwe kay sa k janm ka ret ladan l. Èske se te vre? Wi, nou te gentan lwe kay la e bwote n t ap bwote vin nan kay la. Se nan madi, mesye a di nou konsa, Vwazen an? Wi, m di mesye a konsa, jan m wè la a plen pye bwa, m di la pa gen koulèv, li di wi, moun ki te nan kay yo, li di e sa k fè yo kite l pase yo toujou ap wè koulèv. Koulèv k ap antre anndan. M di mwen menm koulèv se yon bagay m pè anpil, m di depi m di m ap tou ale. Li di konsa, kay la e pa yon bon kay non, li di kay la toujou ap anfondre. Dam nan di kòman anfondre a? Li di kay la pa yon bon kay, kay la gen vye bagay ladan l, mèt kay la te marye ansanm avèk mesye a, fanmi mesye a pa renmen l, yo mete bagay nan kay la pou li. Kounye a la, lè li di m, dam nan di m konsa, ou ka wè mesye a e pè l ap fè nou pè wi. M di konsa m pa kwè pou moun t ap joure konsa, pou moun ap fè nou pè konsa. Kadav sa n ap gade sou ekran an, se kadav youn nan timoun yo? Wi. E se premye pitit nou? Pitit nou? Wi. Yon ti demwazèl? Li gen 8 an. 8 an. Sa e kadav li. Donk, ou gen imaj lòt kadav yo? Ou gen imaj kadav mari w? E Mizuèl fè travay yo pou nou pase kadav youn aprè lòt. E remèt yo. Di nou non. E kounya, mesye a nan prizon, èske li fè dè aveu, kòmsi ke l ta di kisa k pase a? Sa e dezyèm nan. E gade imaj yo avèk nou, madam. Gade ekran an. Tou? Wi. Ki laj li? E sa e premye pitit mwen. E toujou premye an? Wi. E gen 8 an. Dezyèm nan ki laj li? Li gen 2 zan. 2 zan. E donk, mari w mouri a ki laj? 45 an. 45 an. Donk, ou vini nan radyo a la. E finalman, nou kite kay la, nou retire tout afè nou. Wi. E kisa nou deklare bay jij de pè? Sa jij de pè di nou? M aprann komisè Muscadin te ale nan kay lan. Kisa yo di nou? Kisa misye a fè kòm revelasyon? Kouzen ki te ankouraje nou vin lwe kay la, ki te ba w bagay pou w pase anndan kay la. Sa misye di? Se akize l ap akize mwen menm ansanm avèk dam nan. Li di konsa se nou menm ki tiye moun yo. Li akize w kòm moun ki ta tiye 2 pitit ou yo avèk mari w? Wi. E sa li di? Li di se jalouzi, se jalouzi n ap fè, m ap fè. Mesye a te ansanm avèk lòt ti dam nan ki mouri a, e m tiye mesye a, m tiye pitit la. Kounye a Muscadin di konsa, ou gen plizyè vèsyon, li di chak nou poze w kesyon, li di ou bay yon vèsyon. Li di mwen menm pawòl sa m pap pran l pase pawòl sa m al lage l jous nan lanmè byen lwen. Li di kòman pou dam nan ta tiye, li di menm si li ta nan kont ansanm avèk mari l, m ka konprann li tiye mari l, men 2 grenn timoun li genyen pou l pran pou l tiye l. Kounye a Muscadin di madam ou konnen timoun yo se toufe yo toufe yo. Jete yon koudèy, gade kadav sa a mwen. Se kadav mari w? Wi. Kòman l fè dekale nan eta sa a? M pa konnen. Depi sè m yo, depi menm jou a, lè m rele. M jwenn anpil mak sou kò li. Ou wè figi l kraze la. Sa k pase? Kijan w te wè kadav la ou menm? Kijan w te wè kadav kò a ou menm? M wè li kouche, figi l vire on bò. Li te kouche sou figi? Non, li kouche sou do, figi l vire on bò. On bò? Epi kounye a, lè dam nan di m konsa, li. vin, ou vin gade pou wè si Wilton se pa mouri l mouri non. Kounye a lè m leve, m di m pa ka mache non. Dam nan vini li ban m men, lè m leve, m vire tèt Wilton, m wè men on ekip gwo bout san ki nan men m. M di, ou pa on ekip bout san ki nan men m, m pran jip on ti pitit ki te ale ansanm avèk mwen. Yo te rann san avan yo mouri? M siye, m siye men m. Kounye a, lè m siye men m nan jip la, dam nan ban m men, li di m ale, m monte kabann nan, m di m ap ret kouche la. Li di ou pa ka ret kouche bò kot mò yo, li di ann ale vin al nan chanm kote m ye a. M di non m ap rete la. Li di ou p ap ka rete la cheri, ann ale bò kote, bò kote, kote m ap dòmi an. Epi li pran men m m ale bò kote l ap dòmi an. Ok, tande, e kounye a, e konbyen timoun ou te genyen? 2. An tou 2 mouri? Wi. An ou pèdi ni tou 2 timoun yo, ou pèdi mari w? Wi. Gon lòt demwazèl ki mouri tou? Mwen wè gon moun ki voye yon foto yon lòt demwazèl. Wi, se 4 moun? E demwazèl sa a, yo akize avèk mari l la. E pou demwazèl sa a yo di w t ap fè jalouzi an, li te nan kay la tou? Wi. Li mouri menm jou a? Wi. Sa di 4 moun ki mouri yon sèl jou? Waw! Ou wè eta kadav yo, Guerrier? W ap gade? Men kòman, men kòman, men kòman m te ye lè mesye a vini, mesye a vini anndan an, m ansanm avèk bout chòt la sou mwen, m san mayo. Lè mesye a vini, lè. Kouzen mari w la? Wi. Lè mesye a vini, kounye a byen menm nan li rele li di nou ouvri pou li. Dam nan di talè. L antre sou ou anndan an? L antre sou ou anndan an? Dam nan di talè, wi, dam nan di talè, dam nan ale, dam nan ba l kle, dam nan pa ka ouvri, dam nan ba l kle, li ouvri baryè a. Men, jan w ye la, l antre sou ou la, li pa, li pa, li pa, li pa fè w anyen, li pa, li pa vyole w? M pa konnen non. Ou pa konnen si l vyole w? Non, m pa konnen. E si l antre nan chanm nan sou ou konsa la, ou pa fè ti remak, annapre ou pa gen ti remak ou fè, ou pa gen ti konsta ou fè, pase ou, lè ou vin repran w. Aprè konbyen jou ou vin santi w nan nòmal ou? Yo, lè yo mennen m, yo mennen m lopital, lè yo mennen m lopital epi yo ban mwen piki, yo ban m piki, m dòmi. Lè m leve. Ou pa t al ka doktè pou doktè te verifye èske gen penetrasyon k fèt? Paske si misye antre sou ou nan chanm nan konsa, misye gen lòt dega petèt li ka fè. Non, m pa t ale. Donk, ou menm tou, yo te genlè te kite w pou mò tou. Yo panse w te mouri. Lè m ap gade imaj sa a. Imaj sa e demwazèl lan? Gade ekran an. Imaj sa e demwazèl mesye a di ki te a mari w la, ki te nan kay la? E li menm? Wi. Ou konn ap fè jalouzi vre? Ou konn sispèk yo? Non. Ok. Sa dam nan ye pou w? Dam nan e zanmi m. Zanmi w ki t ap viv avèk nou, lakay nou? Non, li pa t ap viv avè nou, li te rete bò lakay nou depi li. Ah, nan kouri a, nou fè yon sèl kouri ansanm? Wi. Epi kòm ou menm ou jwenn kay la, ou tou ba li pou l fè de twa jou? Wi, m di l ann al avè m, l a fè de twa jou ann atandan. Premye minis, w ap tande wè nan ki eta Matisan an lage peyi a, mèt la. Fò w mete bòt nan pye w rapid wi la. Met bòt nan pye w rapid, ou menm avèk Léon Charles, mete bòt nan pye nou pou nou kapab bay jistis avèk moun sa yo, fè moun yo tounen lakay yo, epi pa gen anyen ki ka repare dam sa. Si pa t gen kouri sa, sa w di Guerrier? Li pa t ap pèdi tou de pitit li, pou l pèdi mari l, li de bra pandye, de bra balanse. Kounye a w sou kont fanmi w? Sou kont fanmi w? Pòtoprens.